Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Nou kapab di tout moun ki la deja, nou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Ebyen, lòt bagay ke nou dwe fè, sitfwa ke nou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou, ebyen nou dwe genyen yon chanjman ki fèt nan nou menm, menm jan l ap pale nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, kote ke l pral di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, mais voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ebyen, pou ke Jezi li menm li kapab wè w, ebyen fòk bagay yo chanje, fòk ou genyen yon vi ki nouvèl. Poukisa nan tan pase yo, ou te konn fè tout bagay, ou te konn bay manti, ou toujou rete nan bay manti? Si toutfwa ke ou te konn pran madanm moun, oubyen ou te konn viv nan adiltè, kèlkeswa sa ou te konn fè de mal, ebyen, si toutfwa ke ou vin aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou dwe genyen yon chanjman nan ou menm. Ebyen, san chanjman sa yo, nou kapab di, Jezi p ap kapab wè w. Si toutfwa ke w ap viv nenpòt ki jan anndan legliz, ebyen, Bondye p ap kapab wè w. E si Bondye p ap kapab wè w, maladi sa ke w genyen depi tan, ebyen, nou konnen ke Bondye p ap kapab fè anyen pou ou. Ebyen, nou pral wè anndan tèks lan kote ke nonm nan li t ap soufri avèk maladi sa depi 38 an. Petèt nou menm nou te kapab gentan dekouraje. Nou te gendwa kapab gentan dekouraje, men nonm nan li menm, li gen yon bagay li bezwen. Lè ke w ap chache yon bagay, ou dwe genyen yon pèseverans. Pèseverans, ebyen, se sa ki pral pèmèt ke ou reyisi nan sa ke ou bezwen an. Se sa ki pral pèmèt ou pral jwenn sa ke ou bezwen an. E anndan tèks lan tou, nou pral wè ke imedyatman ke Jezi wè nonm nan, li pale avèk li, li mande l èske l vle geri. Nou ta twouve ke se etonan, paske yon moun ki malad depi 38 an, yon moun ki malad depi 38 an, kòman ke pou moun sa a, li pa ta vle geri? Hein? Kòman pou ke yon moun ta malad depi 38 an, pou ke li pa ta vle geri? Ebyen, nou pral wè ke Jezi gon bagay ke li ap chèche la. Jezi gon bagay li vle fè. Ebyen, Jezi t ap chèche volonte e li t ap chache non sèlman volonte, li t ap chache wè lafwa ke nonm sa li menm, li te kapab gen. Kèlkeswa sa ke ou bezwen, san lafwa, san lafwa ou pa kapab reyalize anyen. San lafwa, Jezi p ap kapab aji pou ou. San lafwa, Jezi p ap kapab fè anyen pou ou. Ebyen, nou konnen ke lafwa li menm, dèfwa, nou kapab nan yon pwoblèm oubyen nou gen yon bagay ke nou ap konfwonte, nou genyen, n ap soufri, n ap priye Bondye. Dèfwa nou konn vle dekouraje. Dekouraje poukisa? Paske n ap priye Bondye lontan, ebyen nou wè anyen pa janm chanje. E sa pral pèmèt ke nou dwe aji fwa nou. Paske Jezi li menm, lè pou sa chanje, se li menm ki konnen pa kòman li ap pase. Se Jezi ki pral konnen kisa l dwe fè pou ke bagay yo chanje. Se vre, ou kapab legliz toutan. Se vre, ou kapab gen pèseverans. Men èske vrèman w ap viv pou Bondye? Èske w ap viv jan Bondye mande? Èske vrèman, lè frè w la bò kote w la, èske, kòman w viv avèk li? Dèfwa nou kapab wè, swa ke nou nan yon travay, oubyen kèlkeswa kote ke nou ye, nou gen yon frè nou ki dan le bezwen, e tout jan de bagay sa yo. Pa egzanp, kapab nan travay la, se nou menm etanke frè ki ap rale pay anba pye frè nou an pou ke yo kapab voye l ale nan travay la. Ebyen, tout jan de bagay sa yo, etanke kretyen, nou pa dwe konsa, paske nòmalman, si ke nou di nou ap viv pou Bondye, si ke nou di nou pozisyone nou pou Bondye, ebyen nou dwe renmen frè nou menm jan nou renmen tèt nou. Paske se la parole de Dieu ki di li. Ebyen, si ke nou anndan legliz lan, kote ke nou di anndan legliz lan, se kote si nou gen yon pwoblèm, se la ke nou dwe jwenn èd. Si nou gen yon difikilte, se la ke nou dwe vini. Si toutfwa ke nou malad, nou bezwen èd lapriyè, ebyen, se la ke nou dwe vini. Ebyen, nou kapab remake anndan legliz lan, gen moun, menm pou l priye avèk yon frè, fòk frè sa a se zanmi l pou l ye. Gen moun ki pa priye avèk tout moun. E si toutfwa ke moun nan ta priye pou ou tou pandan ke ou nan yon difikilte, ebyen, e moun nan sèlman li ap priye pou ou, men lè w jwenn delivrans lan, ou pral wè ke moun sa li menm li pral gen pwoblèm avèk ou. Ebyen, si se konsa ke ou ye, nou kapab di ke, ebyen, sa se yon pwoblèm ke li ye. Paske nòmalman, si w ap priye pou frè w la, ebyen, lè bagay yo ap byen pase pou li, lè bagay yo chanje pou li, ou dwe toujou gen menm amitye a ansanm avèk li, ou dwe toujou wè l. menm jan w wè l la? Èske anndan legliz lan, lè nou ap remake, èske nou wè se sa l ye vre? Nou kapab wè ke se nètman diferan, paske nòmalman, moun ki ap ede w priye an, l ap ede w priye nan moman an, men lè bagay yo chanje, oubyen li menm tou li chanje. Ebyen, nou kapab di ke anndan legliz lan, pandan pasaj sa li site tout jan tip de maladi sa yo, ebyen, nou kapab di ke se vre, espirityèlman, menm ke nou pa gen moun ki bwate la, menm ke nou pa gen moun ki paralezi, nou pa gen moun ki avèg, men nou kapab di espirityèlman gen nan nou ki malad. Ebyen, pou ke nou kapab jwenn gerizon, li pa pral depan de depi kilè, li pa pral depan de ki tan ke ou genyen, men li pral depan de kilè Bondye li menm li chwazi pou ke sa chanje. Li pral depan de kilè Bondye li menm chwazi pou l delivre w. Paske pou Bondye delivre w, pou Bondye delivre w, li pa depan de yon tan, li pa depan de yon kantite lè, paske dèfwa ou rete avèk pwoblèm nan, se pou volonte Bondye kapab fèt. Se sa k fè nou pral wè nan liv Jan, kote ke te gen yon nonm ki te avèg, kote ke Jezi te geri l, oubyen gen yon sèvitè ki te vin poze Jezi kesyon, ki t ap mande, e nonm sa a ki avèg lan depi nesans, e kote ke Jezi t ap di, èske se peche manman l oubyen se peche papa l ki fè li avèg? Kote ke Jezi ta pral reponn, li ta pral di konsa ke se pou volonte Bondye kapab fèt. Ebyen, dèfwa, moun nan li kapab avèg oubyen li kapab gen yon maladi, ebyen, se non sèlman pou Bondye kapab, pou ou menm ou kapab aji fwa w, pou ke fwa w kapab manifeste e pou volonte Bondye li menm li kapab fèt. Dèfwa li konn kite w ap pase tan avèk pwoblèm sa ke w genyen an. E maten an, si nou ap di w yon bagay, nou kapab di w pa dekouraje avèk kèlkeswa sa ke w ap simonte, paske Bondye gen zye sou ou. Bondye wè w kote ke w ye a. Konbyen moun ki kwè ke Bondye wè yo kèlkeswa? Paske Bondye li menm pa gen anyen ki enposib pou li e li wè tout kote nan omnisyans li, nan omniprezan li, nan omnipotan li, li konnen tout bagay, li wè tout bagay, li kapab aji pou ou nan kèlkeswa difikilte ke ou kapab ye. Ou dwe toujou fè Bondye konfyans. Ou dwe toujou fè Bondye konfyans, pèsevere dan lapriyè, paske la pawòl de Dye di, e men Bondye pa twò kout pou l lonje, e zòrèy li pa twò di pou l ta tande nou, men se dèfwa se peche nou ki mete yon separasyon. Ebyen, maten an, kisa nou ap fè pou nou epanye nou de peche? Kisa nou ap fè pou ke nou kite sa nou konn fè ki mal? Kisa nou ap fè pou nou kapab kite sa Bondye, ke sa n ap fè ke Bondye pa pran plezi ladan yo? Pa bliye, si nou ap enimere kèlke bagay etan anndan legliz la ke nou ap fè ki anpeche Bondye wè nou, oubyen ki anpeche ke Bondye li menm li kapab delivre nou, etan ke peche, ebyen, nou kapab enimere kòm yon moun ki ap bay manti, yon moun ki ap fè 6 tounen 9, ebyen, peche sa yo, li kapab mete yon baraj, li kapab anpeche, se vre ou gen dwa priye, se vre, men li kapab mete yon baraj ki anpeche ke Bondye li menm li kapab wè w, ki kapab anpeche ke Bondye li menm li kapab geri w de maladi ke w ap konnen an. E nou kapab enime, nou kapab di tou, etan ke maladi ke nou ap pale, dèfwa ou kapab malad fizik, e dèfwa tou ou kapab malad espirityèlman. Ebyen, Bondye li menm, li kapab. Li kapab, kèlkeswa maladi ke w ta genyen an, swa espirityèl, swa fizik, ebyen, Bondye li menm, li kapab geri w. Ebyen, ou gen yon bagay ou dwe fè, ou dwe aji fwa w. E aji fwa w, pa bliye, pou w aji fwa w, li mande yon pèseverans. Li mande yon pèseverans paske lafwa, lafwa c'est une ferme assurance, hein, une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Sa vle di, e nou kapab ap priye se vre, men si n pa gen yon fèm asirans e ke Bondye li menm sa n ap mande l la li kapab fè l, ebyen nou kapab wè se anven. Si nou pa genyen lafwa, se lafwa ki pral pèmèt ke kèlkeswa sa ki pral parèt devan nou, ebyen pou ta detounen nou nan pawòl Bondye, ebyen pou nou toujou rete fèm. Se lafwa nou ki pral pèmèt, menm kan yon moun ta vin di nou, ebyen timoun nan malad, nou dwe voye, nou dwe rele Ayiti pou n di ale pou nou, Ebyen, se lafwa nou ki pral fè nou rete fèm, pou nou rete, pou nou di ke Jezi kapab fè tout bagay. Se lafwa nou ki pral fè nou di ke, ebyen, nou p ap fè nenpòt bagay. Ebyen, e jèn fi an oubyen jèn gason an, gen kèk bagay ki kapab parèt sou chemen w, e gen kèk òf ke ou kapab jwenn, ebyen, ou kapab nan difikilte, se vre. Sa k pral fè w kapab kanpe devan òf sa ke w pral jwenn nan, se lafwa ki pral fè w konnen ke, ebyen, sa m bezwen an, se sèl Bondye ki kapab fè l pou mwen. Ebyen, m pa gen dwa pou m fè okenn lòt bagay ki pou deplezi Bondye, oubyen nenpòt lòt bagay ki pa nan volonte Bondye. Nou dwe genyen pèseverans sa a nan la parole de Dieu. Nou dwe genyen pèseverans sa a nan kèlkeswa sa ke nou ap fè, pou ke Bondye li menm li kapab wè nou, e ke lè Bondye wè nou, epi Bondye li menm l ap pale pou nou. Imajine w si ou yon kote ke Jezi pa ka wè w, si w yon kote ke Bondye pa ka wè w akoz de sa w ap fè ki mal, akoz de peche ou, ebyen, li kapab enposib oubyen li kapab difisil tou pou ke Bondye li menm li aji pou ou. Ebyen, pou Bondye aji pou ou, ou dwe pozisyone w oubyen ou dwe mete w nan pozisyon kote ke lè Bondye pale, lè Bondye ap pale pou ou e lè l pale, pa gen anyen ki kapab kontrarye l. Lè Bondye pale pou ou, lè Bondye fè yon bagay pou ou e li fè l, li fè l nèt. Nou kwè ke Jezi li menm, kote ke li te di, li te mande nonm nan èske l vle geri, nonm nan te di l pa gen pèsòn. Nonm nan te di l pa gen pèsòn, se sireman, se asireman ke nonm nan vrèman vre li pa t gen pèsòn. Paske kote ke li te ye, li avèk maladi sa depi 38 an, e nou kapab di gen lòt moun, gen lòt maladi ki te an eta de, an plis eta, me m kapab di ki te pi byen pase l, ki te kapab ede l, paske li menm kote li kouche sou nat la, e li t ap vrèman difisil pou l ta jwenn gerizon. Men li t ap vrèman difisil pou l ta imedyatman pisin nan li menm lè ap ajite, pou l ta kouri oubyen pou l ta desann pou li ale nan pisin nan. Li t ap vrèman difisil pou l ta fè sa, malgre lòt moun ki te bò kote li, men nou kapab wè ke moun yo, yo menm, se yo menm ke yo te wè. Kèlkeswa nan nivo ke nèg la te, depi, imajine w, depi 38 an yon moun ap soufri, e pa bliye gen moun ki te petèt kapab vini nan imajinasyon nou, nou kapab di gen moun ki te gen petèt yon mwa, gen moun ki te kapab gen petèt 2 mwa. Men yo pa t gade nan ti tan ke yo te genyen, men yo menm yo te wè tèt yo. Ebyen, maten an, Bondye ap pale avèk nou, l ap di nou ke, e anndan legliz lan, nou dwe ede frè nou, nou dwe ede sè nou. Ebyen, pa gade de tèt nou, pa gade de nou menm. Dèfwa lè frè a la li nan pwoblèm nan, dè frè a li nan difikilte a, ebyen, nou dwe prè pou nou ede l. Nou dwe prè pou nou pataje sa nou genyen avèk li. E paske anndan legliz lan, se pa yon lye kote ke nou kapab di, si yon moun vini, ebyen, li gen yon pwoblèm, lè l vini, li dwe tounen menm jan l te tounen an. Paske, pa bliye, nou di legliz lan, se yon lye de mizèrikòd. Ebyen, nou menm ki se kretyen, ki di nou se kretyen, nou dwe aplike mizèrikòd nou pou nou kapab ede lòt yo. Si ke nou pa aplike mizèrikòd nou pou nou kapab ede lòt yo, ebyen, Jezi li menm, li p ap kapab, oubyen Jezi p ap kapab wè nou. Pa bliye, lè ke nou wè tèt nou dabò, oubyen lè nou wè tèt nou sèlman, li kapab difisil pou ke nou menm, lè nou gen yon bezwen pou Bondye wè nou. Pa bliye, lè ke nou fè yon bagay pou yon frè nou, lè nou fè yon bagay pou yon sè nou, li plis fasil lè pou Bondye aji pou ou menm, pou li aji pou ou. E pa bliye, e kote ke nou kapab genyen posiblite pou nou fè yon bagay, men o dènye jou, kote ke Labib di nou ke Jezi pral di, e mete nou deyò chen, li pa konnen nou. Pou ki rezon? Paske lè li te malad, nou pa t fè anyen pou li. Lè li te grangou, nou pa t ba li manje. Men èske se Jezi ki pral parèt devan nou pou nou ba li manje? Non. Èske se Jezi ki pral parèt devan nou e lè li mal pou nou ede l? Non. Nou kapab wè se yon frè nou oubyen yon sè nou ki kapab nan yon difikilte. Ebyen, lè nou ede frè nou an oubyen nou ede sè nou an, ebyen, se Jezi menm ke nou ede. Ebyen, pou nou pran twazyèm pati ke nou pran an, kote ke nonm nan, li te di Jezi ke li pa gen pèsòn. Ebyen, la, nou wè ke Jezi pral di l, lève-toi. la, nan lève-toi sa ke Jezi pral di la, ebyen nou pral wè kote ke, pi devan, kisa nonm nan li fè, li menm li fè, li di, Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. E lè m ap gade, m kapab di ke imedyatman ke Jezi pale avèk nonm nan, li di l, Lève-toi. Nou menm, nan tèt di nou, oubyen, paske Jezi, imedyatman ke Jezi t ap pale avèk nonm nan, nonm nan pa t konnen egzakteman se Jezi ke l t ap pale. Li pa t konnen, sof ke Jezi pale, Jezi pale avèk nonm nan, nonm nan li obeyi avèk sa Jezi di l la. Paske lè ke Jezi di l, Lève-toi, e si nonm nan pa t gen yon fwa nan sa ke Jezi di l lan, ebyen li te kapab rete la, paske imajine w nonm nan se yon moun ki malad, li pa t kapab pou l ta leve. Nou ta poze tèt nou kesyon, nou ta di, men, mwen menm ki malad depi 38 an, depi tout tan sa a, m pa t kapab pou m te leve, pou m te ale nan pisin nan, men vwala kounye a la men nonm nan di mwen pou mwen leve, pran nat mwen pou mwen mache. Ebyen, la a, non sèlman li aji fwa li, men la a tou nou wè yon obeyisans. Nou wè ke nonm nan li obeyi. Ebyen, konbyen nan nou ki petèt lè lidè nou pale avèk nou, oubyen nou obeyi avèk sa li di nou? Dèfwa nou kapab, lidè a kapab pale avèk nou, nou la n ap momote, n ap pale, n ap pale, poukisa se nou menm? Men pa bliye, yon lidè ki plase nan yon legliz, se nou kapab di se reprezantan Jezi ke li ye. Jezi li menm li te pale avèk nonm nan, men maten an, oubyen jodi a nan legliz lan, se lidè a ki kapab pale avèk nou, ebyen nou dwe obeyisan avèk lidè a. Lè nou obeyisan avèk lidè a, ebyen se avèk Jezi menm ke nou obeyisan. Nou byen nou wè nonm nan, li menm li te obeyi avèk lapawòl, ebyen kisa l fè? Imedyatman ke Jezi di l, Lève-toi, li pa t fè lòt bagay, ebyen li te pran nat lan, vrèman, li leve. Ebyen, maten an, si w obeyisan, e nou pa bliye, nan kòmansman mesaj nou an, nou te di w ke nou gen kèk bagay pou ke ou menm ou dwe fè, non sèlman pou Jezi kapab wè w, ebyen, e pou lè w gen pwoblèm nan, oubyen lè w gen difikilte a, oubyen nan moman detrès yo, oubyen nan moman maladi yo, lè Jezi, pou Jezi li menm li kapab pale pou ou, oubyen nan moman maladi an pou kapab jwenn gerizon, pou Bondye kapab pale pou ou, ebyen, ou dwe respekte tout jan de bagay sa yo. Non sèlman ou dwe pozisyone w, oubyen ou dwe fè volonte Bondye, ebyen, se konsa tou ou dwe obeyisan, ebyen, pou ke Bondye li kapab pale avèk ou, oubyen nan maladi ke ou genyen an, oubyen nan pwoblèm ke ou genyen an, kèlkeswa konbyen tan ke ou genyen avèk pwoblèm sa, ebyen, pou Jezi kapab pale pou ou, ebyen, ou dwe fè volonte l, ou dwe fè sa ke li mande, paske Bondye p ap aji pou ou, Bondye p ap aji sou kras, oke? Bondye p ap mete gras sou kras. Pou ke Bondye li menm li fè w gras, ebyen, ou dwe netwaye tout kras ki nan lavi w. Ou dwe netwaye, ou dwe retire tout sa ki pa bon nan lavi w. Maten an, nou pa konnen kisa ke ou menm ou konn ap fè, malgre ou konnen, malgre ou tande lapawòl, malgre ou tande Labib, ebyen, ou toujou rete nan inyorans, ou toujou rete ap fè menm sa ke w ap fè a, ebyen, nou kapab di w ke Bondye p ap kapab wè w si w pa chanje fizi a depòl oubyen si w pa chanje lavi w de fason ke w ap viv lan, ebyen, Bondye p ap kapab wè w. Ebyen, si Bondye pa wè w, ebyen, se konsa tou ou p ap kapab soti nan sa ke w ye a. Se konsa tou, maladi ke w genyen an, li p ap kapab geri. Kèlkeswa kantite tan ke w te genyen ap priye, kèlkeswa tan ke w te genyen ap soufri, pa bliye, travay ou dwe fè a, se debati w de sa ki pa bon. Retire tout sa ki pa bon nan ou menm, pou ke Jezi li menm li kapab pale avèk ou. Pou Jezi kapab pale avèk ou, pou l kapab retire w nan sa ke w ye a. Kèlkeswa sa ke ou ta genyen, ebyen, pou Jezi li menm li kapab pale avèk ou menm jan Jezi te pale avèk nonm nan, li te di l, Lève-toi, prends ton lit et marche. Ebyen, se konsa tou, nan sa ke ou ye a, Bondye kapab pale pou ou, Bondye kapab pale avèk ou, li kapab geri w, li kapab retire w nan pwoblèm ke ou ye a, men ou dwe fè sa ke Bondye mande, ou dwe mete w nan yon pozisyon pou Bondye kapab jwenn ou, pou l pale avèk ou. Ke lapè Bondye avèk nou.